Anpil nan nou panse ke lajan se yon bagay ki nan pòch. Alòske, lajan se sous mantalite w. Si m ta pran tout lajan ki sou tè a jodi a, mwen separe l bay nou chak la menm valè, nan 5 an ankò, lajan sa ap retounen al jwenn menm moun ki te genyen l avan yo. Poukisa? Paske lajan pa al jwenn moun ki bezwen l, lajan al jwenn moun ki gen disiplin pou jere l. Non pa mwen se Lourdes Felix. Jodi a nan chemen disiplin, nou pral gade gwo verite ke anpil nan nou pa renmen tande sou relasyon nou avèk lajan. Nan epizòd ki te pase a, mwen esplike kijan ke nou vin esklav plezi rapid. Si ke ou poko gade l, mwen envite w al fè sa paske se la tout bagay yo kòmanse. Lè n ap chèche plezi san efò konsa, nou vin parese. E parès sa, se pa yon mank denèji ke l ye. Se yon mank de volonte paske sèvo nou fin boure avèk distraksyon. Si w pa ka kontwole anvi w genyen pou jwenn plezi rapid kounye a, ou p ap ka kontwole lajan w demen. Yon moun ki pa mèt emosyon l p ap janm ka mèt bous li. Nou leve nan yon epòk kote ke yo pwograme nou pou ke nou konsome sèlman san ke nou pa pwodwi anyen. Yo aprann nou depanse lajan nou poko menm touche yon fason pou nou ka enpresyone lòt moun. Yon bagay ki vrèman p ap mennen nou nilpa. Men m ap fè w konnen ke disiplin finansye pa vle di w chich pou sa. Se yon fòm de rezistans. Se yon kapasite ke w genyen pou ke ou di non ak yon plezi jodi a, pou ke ou bati yon sekirite k ap la pou tout lavi. Sispann mande tèt ou, konbyen sa koute? Kòmanse mande tèt ou pito, konbyen èdtan mwen te travay pou m te peye sa? Lòske w mezire depans ou an èdtan nan lavi w, sa pèmèt ou dekouvri anpil bagay ke w te panse ki nesesè, se vòlè yo ye. Se yon seri de bagay ki mete w an reta nan yon seri de gwo pwojè ke w genyen, ke w te ka menm gentan reyalize nan lavi w. Se sa k fè semèn pase a, mwen te vini ansanm avèk kesyon sa a. Imajine ke ou genyen yon kòb ke ou mete la pou si gen yon ijans pou fanmiy ou, epi genyen yon moun ou konnen ki vin avèk yon gwo pwoblèm devan w, ki vin di w ke li bezwen kòb prete, èske ou t ap ba li kòb sa? Mwen remèsye chak grenn moun ki te kòmante, ki te bay avi pa yo, ki te di kisa ke yo t ap fè nan sitiyasyon sa. Mwen apresye repons chak moun. So, mwen te di ke m ap vin ansanm avèk repons pa m nan nan epizòd sa. Donk, repons pa m nan se pa janm mete tèt ou nan difikilte pou yon lòt moun. Paske, si ke ou nan yon lanmè w ap neye, epi yon lòt moun kote w la l ap neye tou, ou p ap kapab sove moun sa pandan ke ou menm w ap neye an. Se lòske ou fin mete tèt ou deyò, w ap kapab chèche sekou pou moun sa. Toutotan ke ou menm ou nan menm bato a w ap neye tou, ou p ap kapab sove yon lòt moun. Donk, sispann mete tèt nou an difikilte pou ke nou sove lòt moun. Si ke ou kraze sekirite w pou jere pwoblèm yon lòt moun, demen ni ou ni moun sa pral nan pwoblèm. Donk, disiplin finansye se yon zak lanmou pou tèt ou. Se asire w ke demen ou p ap nan grangou paske ou te tèlman gen kè sansib, paske ou t ap eseye jere pwoblèm yon lòt moun. Mwen pral ba w yon defi semèn sa. Semèn sa, pran yon kaye, pran plim ou, note tout sa ki soti nan pòch ou avèk tout rezon ki fè yo sòti. Si yon peso, yon goud soti nan pòch ou, note l epi di poukisa li sòti. Sa ap ede w konprann sa ki enpòtan pou ke w depanse ladan l ak sa ki pa enpòtan yo. Yon moun ki pa ka kontwole 5 goud li, lavi a p ap janm konfye l yon milyon. Soti nan emosyon, antre nan nimewo pito. Sispann kite plezi rapid pran le dessus sou ou. Epi, kòmanse netwaye sous mantalite w si l te sal ak plezi rapid yo, epi w ap kòmanse wè siksè. Se te zanmi w Starloud. Pa bliye ke chemen disiplin nan gen anpil pikan ladan l, men se sèl wout k ap mennen w nan vrè libète a. N a wè lendi pwochen. Pa bliye abòne, pataje, like. Tchaw tchaw.